e pou m vin la tou, yon fason, si m wè w, menm si m pa ta jwenn yon mo pou m di w, li t ap fè m byen. Se yon powèm w ap resite? Oh shit! Se yon powèm, men m santi ke l ap nòmal pou m fè w konnen tout sa ke kòmsi ou vo pou mwen. Ok. Tout pawòl sa w ap di m yo la, yo initil. Yo p ap sèvi m anyen. Sa k fè sa? Paske m poko prè, m poko. M pa vle renmen kounya. M ap raple m ou te di m se Vicky, pa sa? Anfèt, Vicky, yon bèl timoun tankou w, m pa kwè kòmsi gon laj moun dwe renmen. M pa kwè se yon laj w ap tann rive, kòmsi gon moman w ap atann nan vi w, kòmsi pou tann ou pral gen 30 an e lè sa yon nèg pral di w non. Gon seri de bagay fòk ou konn yo nan vi a e fòk ou abitye avè moun ke ou vle fè vi w la. Se pa sa. Se pa sa l ye. Men Vicky se kisa k pwoblèm nan? Vicky m renmen w babe, m renmen w. M prè pou m fè tout sa w vle jis pou m kapab posede w nan vi m. M ap leve, leve, m ap leve. M ap panse pou ou. Leve chita. M ap panse pou ou. Waw, pawòl sa rann mwen fò. Bon m di w bonswa w pa reponn cheri. Paske bonswa w la pa enterese m. Epi tou, kote w sot la? M t al nan wout mwen. T al nan wout ou? Wi. Depi maten w leve, abiye, sòti. Ou sot regle afè w? Ki afè m sot regle a? M pa gen dwa abiye pou m sòti? Epi tou, ban m di w. Men yon kesyon de Donnelly k ap ekri w tout tan, manmi, baby. Ou ka di m kiyès li ye? Kijan w fè rekonèt Donnelly? Sou telefòn ou? Bon m wè mesaj yo sou telefòn ou. Sa w t al fè sou telefòn mwen? Ah bon? Telefòn ou pa telefòn mwen? Li rele pòtab. Sèl mwen menm ki gen aksè avèk li. Sèl ou ki gen aksè avèk li? Wi. M pa konprann. E kòb ou ki t achte l? Non, non, non. Talè, talè, talè. Ou avè m. Ou jwenn mwen chak jou. Lè w vle, jan w vle, fason w vle. Donk, ou gen dwa achte telefòn pou mwen. Se dwa w, oke? Sa w ap di m yo la, ou dwe m tout wi, ou konn sa? An kounya m ap pèdi tan m travay, pèdi nwit pou ou, pou m okipe w, pou m pran swen w. Epi e sa w mache fè? Ou di mwen dwe w tout, e ou menm, ou pa dwe m tout? Mwen dwe w tout, men fò w gen respè pou mwen tou. M pa gen respè pou ou, kisa m fè w? Non, m pa t ap jwenn mesaj sa sou telefòn ou, m pa t ap jwenn yo sou telefòn ou. Ebyen, jis moun nan e zanmi m, nou konn bay blag, li jis tèks mwen konsa, ki pwoblèm ki gen nan sa? Ki zanmi li ye menm? Ou ka di m? Pawòl ou di m nan la rann mwen fò e sa ap pèmèt pi plis chak jou pou m chèche de mo, pou m ekri kòmsi de bèl pawòl pou m kreye yo a pwòp ide pa m, jis pou m kapab toujou di w chak jou. E menm lè w pa ta janm vle mennaj mwen, m vle wè w chak jou pou w kapab enspire m de bèl mo. Enben oke, ban m nimewo w la m ap kenbe l nan tèt mwen, m a rele w sou yon telefòn. Sa pa pwoblèm non. M panse ke w ap kenbe l byen. 48 51. Pa gade m konsa, m ap kenbe l. 44. 48 51 44. 31. 31? Dakò. But, anfèt, m konnen ke la pa lakay ou. M panse w fin etidye deja. Poukisa w pa tou ann ale m ap akonpanye w pandan wout la? Non. Poukisa? M pa bezwen akonpanye. M ap rele w. N ap pale. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ale paske m pa t ap rete. Ok, dakò. Dakò. Toulèka papa, fanm nan di l ap rele m, l ap panse pou mwen. E ti fanm sa m renmen l anpil e pou fanm sa m ap kraze baz la a nèg yo depi nèg yo vle pran fanm sa nan men m. Toulèka papa, m al koule yon de byè devan la, m al lakay mwen. Donnelly ye zanmi m li ye bebe. Zanmi w li ye? Wi cheri. Ah bon. Aprè m kwaze a misye li di m se atis li ye. Kounya ou se fanatik li? Ebyen w ap jwenn sa wi. E vre? W ap jwenn sa. Men ban m di w tou, aprè m kwaze a misye menn. Bon chans li sove l. Sa t al sa t al. Oh oh. Kòman sa? Ban m di w. Ou wè tout sa m genyen m depanse l nan ou. M pèdi nwit pou ou, m pèdi tout tan m nan ou. M depanse pou ou, pou w ka bèl jounen jodi an. M pa kwè ke se sa w t ap remèt mwen. Epi cheri, poukisa tout pale anpil sa yo? Ou fin di m si m rekonèt Donnelly, mwen di w konsa se zanmi m li ye, patati patata. Bon, mande paske m ti jan fatige la, fò m al repoze m. M poko fin pale. Epi tou, m poko fin pale avè w non. M ap koute w, baby. Ou panse Donnelly ka pran swen w jan m ap pran swen w nan? Tout gason ka fè sa pou yon fanm. E vre? Wi. Ou panse sa? Wi, yon fanm total kapital. An, ou panse jan m ba w tan m, m ba w afeksyon, m ba w tout bagay sa, ou panse ou ka jwenn yon lòt moun ki ka ba ou plis ke mwen menm? Cheri, tande, mwen pa di w pa fè yo, oke? Ou jwenn yon mesaj telefòn mwen sot. Mwen di w, se Donely se zanmi m li ye. Mwen m pa wè ki pwoblèm ki gen a sla. Ou poze m kesyon, m reponn ou, poukisa tout diskisyon sa yo ankò? Men machè, poukisa w pran m menm? Poukisa w pran m menm? Talè, jan m wè manmi, baby, ou te manke m, tout bagay sa yo. Enben ok. An se zanmi w pou sa? Ok, ok, yon senp bagay. Kòd telefòn nan ou te konnen, m p ap ba ou l ankò. Ok? W ap ban mwen? Wi, m p ap ba ou l ankò, pwen ba. Men pa gen pwoblèm. M konn sa m ap fè pou ou, tande. Kisa w ap fè? M ap pran telefòn nan. W ap pran telefòn nan? Enben lè m pran l, m a wè sou kisa w pral pale a Donely an. Ah! Pason, ok, eskize m. Ban m al repoze m, ou mèt kontinye fè l. Sa w t ap fè konsa w fatige an? Talè, ou te nan travay? Non, m mache. Non, ou te nan travay. Ou soti, ya, ou sot travay. Ya, ou sot travay. Silvouplè, ok? Silvouplè. Ou sot travay. Enben, ok. Ou mèt poze w, wi. Pita m ap kontre avè w. Sa k ap pase m la? M pa wè poukisa m te al antre nan relasyon a Epi la non mwen. Poukisa e kounya m ap panse a sa? Kounya m wè sa. Hey. Bonsoir. Ça va? Poukisa w tris konsa? M pa tris non. Dènyèman m te jwenn ou e nan zòn anba yo, m t ap pale ansanm avè w, kè w te kontan, ou t ap ret tann yon moun, ben ou t ap repouse m, men kounye a m pa santi w nòmal menm. Sa k pase w menm? M pa konnen. Ay, dabitid m pa konn wè w konsa. Ok. A yon bagay m ap panse, m jis konsa. Kisa l ye la? Ou ka di m si sa p ap deranje w. Non, m p ap ka di w. Sa k pase menm frero? Dat mete m ap tann ou la, m ap jere game. Nève m la papa. Ak sa m nève w la? Sòti pou ti stòk mwen sou feeling mwen menm. M pa kwè sa monchè. Sa k pase menm? Mete m sou menm non. Ou di m plezi krèy li epi mwen menm menm oh. Plezi krèy li a vle di fò te deranje m plezi krèy li ye fò te deranje m. Èske m te konnen? Èske w te mete m sou kou? Bon menm mwen menm k ap pale avè w la m pa t konnen l non frè m. Enben lè w rive w jwenn yon game konsa fò w rele m pou di m men bon konnen mwen men ti krèy mwen. Bon gran frè mwen fò bonzo wi. Non ou konnen w fin fè mwen m pran lari a fò m jere may mwen. Fò bonzo papa. Sa w konnen k pase? Tcheke madanm mwen frè. Sa w konnen k pase? Jwenn manzè yon krezi chòdi anndan tèt chòdi a nan chanm manzè. Manzè ap ba l sis, m pase menm. M poko janm wè m de zye l fèmen. Lè m poulòp sou manzè depi nan wout ou konnen yon gangstè m ye depi nan wout pou yo tire m mare sou mwen epi lè m teke. Yon gwo game w al jwe la wi. Wi, si sa pap deranje w, m panse w ka di m ki pwoblèm ou genyen, babe. Pwoblèm m genyen an vrèman pèsonèl. Kòman sa pèsonèl? M pa di moun jan de bagay sa yo. E sorry men m ap ede w. Kanmenm m panse w ap di m. Kòman Aby ye? Aby? Aby mennaj ou? Pa di m ou gentan bliye Aby menm jan avè m? Ou bliye l? Non. Premye fwa m t ap pale ansanm avè w la, w te di m Aby, m pa t ka wè kiyès, ou te di m bliye l. Men kounye a m pale avè w, ou site non, w di Aby, Aby. M di w, petèt ou ka bliye l tou, sa k pase? Avè l ou gen pwoblèm non? Ah wi. Ah bon. Ou ka di m kounye a paske m gentan konnen san w pa di m. Ok. Li jan m te ye ansanm avè l m pa konsa ankò. Ah bon? Rezon? Pou m ba w rezon, jan l te ye ansanm avè m, li pa konsa ankò. Eskize m wi, se pa ri m ri nan malè w non, men ou ka di m kòman? Ou fè l yon bagay oubyen l fè w yon bagay? M pa fè l anyen. Li menm ki fè w? Wi, paske e li k chanje. Dezole m pa ka antre twò fon nan relasyon w, men ou te gentan di m se mennaj ou, se poutèt li menm ou t ap repouse m anfèt. Men m ka di w, se pa sèl Biggy kòm gason. Si tout fwa l gon pwoblèm ansanm avè w, ou santi sa pa ka jere ou menm, Ou ka chèche yon moun ki pou rekonfòte w, paske gen moun ki renmen w w ap fè soufri, ou konn sa? Poukisa e jan de konsèy sa w bay? Paske m pa ka wè fanm k ap soufri sitou pou lanmou. Si se ou menm ki t ap fè nèg la soufri la, m t ap di w fòk ou reprann ou e mete w alèz, men depi se gason an k ap fè w, sèke li difisil pou l chanje. Petèt li ka gentan gen lòt plan. Se pa pou m kòmsi bese l oubyen pou m kraze relasyon non, men se jis yon konsèy, m pa konn si sa ap deranje w. Ou mèt rilaks, ann pale. Bon m pi cool avè w. Pale de gwo game, sa kite gwo game dèyè monchè. M di w, m wè fim nan tèt mwen krake. Non ah! Ou te dwe rele m se pou nou, bagay pa konsa monchè. Fò poze w rele, yon pwochèn fè k ap fèt monchè, mwen k ap planifye lè sa m ap fè w vini, m ap fè gen plis fanm, m pral met madanm mwen cho pou l vin ak plis limena paske m gentan wè game nan kòman l ye. Ba fè l vin ak plis limena baz m fèb nan moman la m pa ka pale anpil non men. Sak pase? Anvan w ale, anvan w ale. Ou konn pou sa m t ap tcheke w la? Si w pa t manje, ou èske te di m pa t manje tou lè de? M t ap tou pran kòm yon ti jwè kounye a mwen ki ta pral fò monchè malgre ou ki te fè m. Mwen ki ta pral fò kounye a. Oh! Tande m benyen nan yon game konsa de fanm mwen di m ta pral manje youn. M ta fè bon premye moun manje zanmi an. Sa kaka tande papa bon malgre Guinness te. Poko, poko, èske ou konn poukisa m tcheke w la? Sak pase, pale avè m. M pa t ap janm ap rele w nan telefòn, m ap mete w cho, m ap vin, m ap vin kote w. Pale cho, m prese, ou konnen menm. Èske ou konn gen piscine nan? Sa m te di w ap pull up avè lòt nèg yo. Pa pale m yon bagay konsa non. Sak pase? Ah, konn, oh men, ou pa bwè Guinness, al bwè Guinness. Non, kounya w rete m sou wout, pale avè m, sak pase? La baz, n ap jere gen yon lòt jan. Poukisa ou chwazi janti avè m konsa? E se pa chwazi m chwazi janti ansanm avè w. An gwo, ou merite sa. Imajine twa yon jèn fi si bèl tankou w men yon jèn gason ap fè w soufri. Men m pa konn kisa w fè l. Men petèt li gendwa pa t renmen w jan m panse an. Men m pa di m menm jan avè l, m pa di m pi bon. Men sof ke, men m pa plase pou m fè yon jan de moun tankou w soufri. Jan w ap pale la, sa vle di ou poko janm fè yon fi soufri? Men non, m pa di sa. Men souvan, yo plis fè m soufri ke m fè yo soufri. E m panse si m fè yon fi soufri, se li menm ki chache l anfèt. Ah bon, se toujou konsa wi. Epi te di pou m anfas ou. Men pa Ebi k anfas ou la non, ou konn sa? Sa ka rive ou ka youn tankou li tou. Non. Pou mezire yon rad, pou yon rad bon pou ou, fòk ou mezire l. Ou poko mezire m, anfèt ou te mezire Ebi. Domaj se pi move a m te ka di w pran. Antouka mèsi. So m pap rete nan, m pap rete anpil. M pap rete, m pral ale. Sa gen la? Ou te vle m fè plis nan avè w toujou? E li tap fè m byen, men anfèt ou ka kite nimewo. Sa w pral di m posib konsa? Ou pa bezwen konnen, jis mete l. Ok. Mèsi. Ebyen m ale wi. Men ok cheri. Yon lòt fwa. Ebyen ok. M ap rele w. M ap tann apèl ou. Dakò. Kiyès ki Djembe an cheri? Figi m deja pèch la nan moman mwen fin benyen. Jè ti lestomak la la. Gen prezans. Depi l rele m la, m ateri sou li. Tou fè l on fwa avè l jodi a. Bagay vin pèdi tan. Dat m ap chèche fanm sa. Wi. Men sa m pa konnen non. Alo? Bonswa. Wi, se li. Ah ok, m ap vini. Pa gen pwoblèm. Dakò. Enterese. Tèlman fanm nan enterese, li prete telefòn pou l rele m. Ay, pèdi tan papa. Chèche ti. Yo. Yo, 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 bim, bim, a gen men. Talè, talè, ban m depoze kas la la men pou n pale men. Ban m kanpe mizik la men. Ak jere menm. Yeah men, depi lè m antre a m ap ba w bri m pa janm ka jwenn ou non baz. Yeah, sa k gen men, pale avè m. Monchè m gen misyon pou ou. Ou konnen nan blòk la la depi lontan men, depi lè m te Ayiti men, anvan m t ale, te gen yon game fanm k ap jere men. Fo, sa k gen menm? Nou te gentan nan may nou le sexe à tout prix. Sa vle di sèks la nenpòt jan l ye baton. Se jan m di w la. Sa vle di la lè m di w sa men se frape fanm atè, vide fanm atè, manje fanm. Depi m di w sa w gentan sou kou. Alèz. Yo men, men game nan vin vire dwòl nan menm la. Paske nèg yo vin twò egzajere, menm madanm mwen nèg y ap manje. Kiyès ki manje madanm ou la? Yo, an palan de Don Eli men. Don Eli frè, pran pòz. Misye konsidere tèt li kòm papa baz. Yo, on lè ma. Yeah, m al lakay misye. Papa, papa kisa? Papa baz la. Se pa vre monchè. Bon m pa la gen papa. Tande, tande, m konnen poze. Lè m al lakay misye, madanm mwen nan chanm, m tande se sè bagay. Kouzin wi, kouzin. Tout bagay fèt m poze. Men nan may mwen m te gen pou m tchake fanm nan, m tchake l nèt. Misye on paw la menn, ou pa ede m jere game nan, m pral fè l a 2. Men m pap kite nèg sou kou. Ou konnen ke m kontan sa. Kontan ke sa? M kontan ke ou aksepte pou vin lakay mwen paske sa fè lontan m ta mande sa, m te atann yon bagay konsa men malerezman sa pa t janm ka rive fèt. M santi w enpe mare, sa w gen la? E pa abitid. M vin kòm gason premye fwa. Men baby, m pa wè l kòmsi se yon bagay ki yon lòt fason. Ou vin kay yon moun ki renmen w e yon moun ki vle w nan vi l, m pa wè sa se yon pwoblèm non. Li pa abitid men m panse ke li pral vin yon abitid paske chak fwa ke w ap panse pou pran wout, ou gen dwa ap sot lekòl ou menm oubyen al lakay ou, lakay ou pa sal. Wi. M pa ka jwenn manman. Sa k fè sa? M pap kache di w. Non, m pap ba w blag. M trè serye. M pap kache di w. M pa gen pwoblèm cheri. Non, konsa. Poukisa M twò pre. Oh! E poukisa w oblije ap repouse m konsa? Non, se lakay ou m ye. M pa t menm dwe vin lakay ou menm. Sa pa yon pwoblèm. Ou wè chout sa lè w vin lakay mwen la? Mwen menm, m pap ba w okenn chans la menm pou w ta ale wè madanm mwen. Woy! Sa k di w sa? Pa bliye ke m toujou ap di w m vle w nan vi m. L ap trè difisil. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Paske m poko ka renmen kounya, manmi toujou di m poko ka renmen. Baby ban m di w yon bagay. Èske manmi w li menm li di w a ki laj ke l te fè mennaj li? Wi. M panse ke l te fè. E pa t a laj mwen. E pa t a laj ou pi piti toujou? Non, pi, oh. Ou panse l t ap mare m konsa? Ah bebe, poukisa manmi oblije mare w pandan se tan ke kisa m gen nan ka mwen menm? M pa gen mennaj, m pou kò m menm, m ap viv la pou kò m pase paran m pa Ayiti, m pou kont mwen. Aprè sa, zanmi m gen e gason yo ye menn. Enben, ou pa t ap janm ka fi, ou pa t ap janm ka di w gen zanmi fi. Non, pase m pa konn zanmi fi. Ben ok. Si m pral gon zanmi fi konn se ou. Mwen menm. Evidaman m pa pral gen yon zanmi fi non, m gon zanmi fi pase deja ou gentan madanm mwen. Nan tèt ou gen dwa panse ou pa madanm mwen. Men depi jodi a ou madanm mwen. Ok. M pa vle w mare konsa, relax ou. Wi, pa touche m. Oh baby, poukisa? Ne me touche pas! Se fanm nan soti pou banm pwoblèm la. Baby, pa oblije fè l konsa non. Poukisa w oblije ap repouse m konsa? Epi m pap twò rete. Poko menm gen 2 minit la ou gentan. Jounen m vin fè w la. Ebyen ok men. Ban m plan baz. Sa n ap fè? Ok, men plan. Tout fanm ki pase nan baz la, n ap tchake yo. E nouvo fanm ki vini ankò, n ap tchake yo. E atansyon, ou pa zanmi m lè w gen fanm. Ah, pa gen cho baz. M pa zanmi w tou lè m gen fanm. Pa gen cho. Lè n pa gen fanm, just kwaze bil, bout respè, bout patnè. Nou abitye fè sa deja. Nou pral moutre nèg yo kiyès ki nou an, frè. Alèz. Yo, m panse avè w anpil, men ou manke m, ou manke m, frè. Frè m, w ap di sa, m ekri w wi, baz. M pa janm jwenn mesaj ou non, men. Oh, m text ou sou WhatsApp, monchè. M pa janm jwenn mesaj ou, men. Paske m te chanje sim tou lè m rive dèyè a. Ah, sa w ap di, sa ou di mwen. Monchè, èske w prè pou konba, men? Oh, sa w di la? Sonje m di w li deja, sèks a tou pri. Alèz. Epi rèd. Pandan se tan papa, se ou k rele m la k fè m vin la. M youn k ap tann mwen lakay mwen la. Tonnè boule m. Pou an 220 an, n ap pase. Alèz. Yeah, enben sa k gen, sa k regle? N ap lage men. Paske ou konnen m di w m gon moun k ap tann mwen lakay la. M p ap rete men. Anben pa cho. E rele pou m ta rele w. Epi pa bliye tou men, ou pale m de misyon, ou konnen depi se pou fanm m pa jwe baz. Jilèt bouyi. Ou konn sa k ap fèt, n ap pale. M ap ekri sou WhatsApp epi m ap ba w tout plan. Jan n ap fè l la, n ap konkli epi tout bagay rèd. Ou fin pale. Ok, n ap pale Zo. Fòn mwen ankò wi. Yeah, respè. Anben respè frè. Yeah, one love. Yeah, bro love. Chè dat m bay frè sa mesye. M al fè nèg yo kite. Afè nèg ap manje fanm mwen an bliye sa. M byen renmen ti gason an epi m ap fè ti kapris, m ap fè l pase mizè. Konn sa m reflechi a? M gon sipriz pou ou e m manke bliye ba ou. Ou ka eseye fè m yon zoom? Poukisa? Eseye. Poukisa? Silteplè. Oh shit! Oh shit!